Salut la team Projet Million. Jodi a nou rankontre pou m vin montre w kijan ou kapab kreye yon kont Binance sou telefòn ou pou kapab resevwa lajan sou kont Binance ou. Avèk Binance, ou kapab kreye yon pòtfèy pou ka resevwa lajan sou kont ou. E, pa egzanp, kripto monè yo, tankou Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Tron, USDT, etc. Sa w pou fè pou enskri sou sit la, nòmalman, lè ke ou pase pa lyen m nan, w ap resevwa yon frè trading de 100 dola. Frè trading nan se frè ke w ap genyen pou peye a chak tranzaksyon w ap fè, w ap genyen 100 dola. Sa vle di w ap fè tranzaksyon yo gratis si w pase sou lyen m nan. Nòmalman, m ap kite lyen an anba nan deskripsyon nan videyo a. W ap annik klike sou lyen epi l ap voye w sou paj sa. Lè w rive la, w ap gen pou fè, sa w ap gen pou fè, w ap gen pou ale pou enskri, w ap prale sou réclamer les récompenses. E nòmalman, li ap voye w sou paj sa. Ou wè la l tou make recevez 100 dollars, 100 USDT sur les frais de trading. Se sa ke m sot di w la la. Li ba w 3 posiblite pou enskri sou sit la. Swa ou enskri pa yon email oubyen yon nimewo telefòn. Oubyen ou kapab enskri sou kont Gmail ki sou telefòn ou an dirèkteman. Oubyen si w gen, si w sou iPhone, ou kapab enskri sou kont iCloud ou an nòmal. Men sa m konseye nou moun ki sou Android yo, m konseye nou enskri via email pito. La pral mande yo enfòmasyon pou kreye yon email. Si w vle, ou kapab kreye e kont ou an pa yon nimewo telefòn. Men m plis konseye nou pou nou kreye l pa yon email. Paske lè se an Ayiti ou ye, ou pa konn kijan telefòn ou ka pèdi. E si w gen kòb sou li, si w pa ka konekte sou kont lan, w ap pèdi tout lajan sa. Ou mèt te gen 1000 dola sou li, w ap pèdi l zanmi. Sa ke m konseye nou antre yon email ki valid. Se kouman avèk, m ap antre nenpòt email la pou m ka fè verifikasyon pou nou. Lè nou fin antre email la, so sa n ap fè, n ap gen pou nou fè swivan. N ap kite l mache. Ou konnen jan pwoblèm entènèt Ayiti yo ye. Nòmalman, y ap voye yon kòd a 6 chif sou email sa a ba nou. Sa vle di fòk email la valid, fòk w ap fonksyone avè l. M pral verifye email la epi m ap retounen sou videyo a aprè yon ti tan. Ok, m tounen sou videyo a. Kote ke m sot resevwa kòd a 6 chif lan. Sa w fè, w ap kopye e kòd a 6 chif lan, epi w ap fè paste. Oubyen tou, ou gen dwa memorize l epi w ekri l, aprè sa w fè anvwaye. Nòmalman, li pral mande w pou kreye yon modpas. Ou kapab antre nenpòt modpas ke ou vle. Sof ke m konseye nou pou nou antre yon bon modpas ki solid, ki gen chif ladan l epi ki gen omwen yon majiskil. Ou wè li egzije nou sa. Ok, nou kapab peze sou ti je sa pou nou wè èske modpas nou antre a li kòrèk. Epi n ap fè swivan. La yo di nou kont nou an kreye avèk siksè. Epi n ap fè tèmine. La nòmalman, kont Binance ou an kreye e verifye. Men li rete yon dènye etap pou fè, se kòd QRC a, pou al verifye kont ou. L ap mande w pou w antre swa paspò oubyen kat idantite oubyen lisans ou. Sa m konseye nou ki Ayiti an, m konseye nou antre paspò nou pito si nou gen paspò. Men apre sa nou kapab antre nenpòt. Pou nou fè sa nou prale nan ti wonn sa epi n ap ale nan, n ap klike sou idantifikasyon pou nou ka verifye kont nou an. Nòmalman sa se non ke yo tou ba ou otomatik la, si w vle ou kapab chanje l pou mete non pa w ke ou vle. Ou wè la yo make non verifye, sa vle di kont mwen an li poko verifye, m poko antre idantite m sou li pou m trade, pou m achte sou Binance, pou m voye lajan, pou m resevwa lajan. Apre sa w ap fè obteni. Ok, lè w rive la, w ap prale, w ap peze sou ti flèch jòn sa. Li di w si w vle verifye l avèk Binance App. M konseye nou fè l avèk aplikasyon an pito. Si nou potko gen l enstale sou telefòn nou, nou ka just ale sou App Store oubyen Play Store pou nou telechaje aplikasyon an nòmalman. Lè w rive la sou aplikasyon an, li ap mande pou antre email ou a pou w ka konekte avèk aplikasyon an. Lè w fin antre email ou, l ap pran ti tan pou ke l mache, epi l ap mande pou verifye pou antre modpas ou. E m di nou sa deja, si nou bliye modpas nou, oubyen nimewo telefòn nou te enskri a, oubyen email nou te enskri a, gen pwoblèm n ap pèdi kòb nou gen sou li yo. Se sa k fè nou sipoze kreye l avèk yon email ki safe. La l mande m pou m al rekipere kòd yo voye sou email la. Oh, sorry, m te bliye di nou sa, fòk nou peze sou obtenir le code pou ke yo voye kòd la sou Gmail nou an pou nou. La yo voye kòd la sou Gmail la. M pral rekipere l epi m ap retounen sou videyo a. Ok guys, sa se kòd ke yo voye sou email mwen. Wè, imedyatman mwen antre li tou verifye l otomatikman. La m ap jis tann aplikasyon an konekte avèk kont mwen an. Epi pou m al verifye kont lan, pou m al montre nou kijan nou kapab verifye. Vwala, yo di pou nou obteni le statut vérifié. Nou peze sou li. Ok, la sa k wè li tou moute rezidans Ayiti. Paske nan moman an ke m ap fè videyo a la, li tou detekte ke se Ayiti mwen ye. Si w nan lòt peyi, w ap annik ap just chanje l oubyen si w vle fè l sou yon lòt peyi, w ap just klike sou li epi w ap chwazi ki peyi ou bezwen. Mwen menm se Ayiti, m ap kite l sou Ayiti. Ok, m ap fè kontinye. Ok, la l mande yon non legal. W ap antre non ki sou paspò la, epi w ap antre non de fanmi ki sou paspò la. Sa se yon egzanp ke mwen bay mwen menm. Li mande w nan ki peyi rejyon ye, li tou mete Ayiti a pou ou. Bon, ou chwazi Ayiti. Aprè w ap fè kontinye. La l mande w dat de nesans. Mande w ane, si 1998 ou antre l. Mwa senkyèm mwa, se yon egzanp mwen pran. Jou a se le 12 ou te fèt, ou met le 12. Ou fè kontinye. Ok. La l mande pou antre adrès de rezidans ou. Ou kapab antre nenpòt adrès de rezidans ke ou ye oubyen si ou konnen l, ou antre l nòmalman. Mwen, si se Pòtoprens ou mwen m pran egzanp Pòtoprens Ayiti. Ou wè l tou monte otomatikman. Li mande kòd postal pou Ayiti, Pòtoprens lan. Kòd postal la se 9 61 10. Ou ka antre nenpòt. Ou ka antre tou 910, sa yo Jakmèl, oubyen ou kapab ale sou Google ou tape kòd postal tèl komin. Si se Pòtoprens ou make Pòtoprens, si Jakmèl ou make Jakmèl, si se Pòdepè ou make kòd postal Jakmèl oubyen Pòdepè, nenpòt. Epi ou fè kontinye. Ou wè li guys, men sa mwen t ap di nou an. Lè w rive la, li di w ke se paspò a ki rekòmande. Men si w vle, si w pa gen paspò tou, ou gen dwa antre kat idantite oubyen pèmi de kondwi, etsetera. Pou mwen, m ap pran paspò a. L al mande w pou telechaje foto paspò a, ou fè kontinye. Li pral mande pou skane foto a. La. Li pral mande pou pran foto a, w ap fè kontinye pou w ap pran foto a. Nòmalman, jan li ap ba w enstriksyon yo. Ok guys, lè nou fin verifye account nou an, e sa ka pran yon ti tan pou yo apwouve l, epi n ap konekte sou aplikasyon an. Sa n ap gen pou nou fè, sa se vèsyon light aplikasyon an. Si w vle chanje l pou mete l an pwofesyonèl, nou kapab mete, nou kapab ale la, nou klike sou ti tonton anlè a agoch la, epi nou kòche sa ki se Binance Pro a. La tou make Binance Pro. La nou sou vèsyon pwofesyonèl la. Men si w fenk kòmanse, m konseye w kite l sou light la pou w kapab pi alèz. Si w chwazi avèk vèsyon Pro a tou, l pa pwoblèm. Lè w gen pou fè tranzaksyon an, kisa w ap fè? Ou prale nan pòtfèy. Lè w rive nan pòtfèy, ou prale sou spot. Se li menm, se la w ap jwenn tout kripto monè yo, tankou Bitcoin, Litecoin, Tron, USDT, Ethereum, etc. Pou resevwa kòb sou kont, swa Tron, Binance, BNB, Bitcoin, Ethereum, ou just klike sou sa ke ou bezwen fè depo a. Si pa egzanp se Tron, ou klike sou Tron epi ou li make retrè depo. Pou voye lajan sou li, sa vle di w ap fè yon depo. Ou klike sou depo. W ap toujou chwazi Tron TRC20 an. Piga w pran lòt yo. Si w pran yon lòt ki TRC20, w ap pèdi lajan ke w voye sou li. Fòk nou fè trè atansyon. Si w vle, ou gen dwa skane kòd QR lan oubyen tou ou kopye adrès la. Si se yon moun k ap fè depo a pou ou, ou just voye adrès la pou moun nan epi l ap voye kòb la sou li. Pou fè retrè se menm bagay. Si w gen lajan sou kont se Tron w genyen, ou kapab ale nan retrè pou voye lajan bay yon moun oubyen pou voye lajan sou sit. W ap antre adrès la, l ap kite moun sou sa epi w ap fè kole si l an franse. L ap tou monte otomatik rezo a ki se TRC epi w ap antre kantite w ap voye a epi w ap fè retrè. W ap fè retrè epi l ap mande pou w konfime l eksetera. Y ap touche yon grenn tron pou chak tranzaksyon w ap fè. Li mèt te 1 milyon, y ap touche yon grenn tron. Avantaj Binance genyen sou lòt pòtfèy yo, lè w al nan akèy pou swap yon kriptomonè, tankou si w te gen tron ou bezwen voye l an USDT, w ap al nan konvèti, se gratis san yon goud. Si se tron w genyen, si se 100 tron w genyen, ou bezwen voye an USDT, w ap mete kantite a la epi w ap prale chwazi USDT, si se USDT ou vle fè echanj la. Wè la, ou fè aperçu de la conversion. La l di w 100 tron egal 7.6 USDT. Epi w ap fè depo. Non, e pa depo non, e Sa k wè l make 2 pwen paske m pa gen ase lajan sou kont lan, wè l di sa. Si m te gen ase lajan, sa k wè l di m konfime. Epi li t ap swap, m t ap vin gen USDT sou kont mwen nòmal la pou m fè sa m vle. Si w ap voye USDT pou yon moun, frè a se 1 dola. Ou mèt ap voye 1 milyon, ou mèt ap voye 5 USDT jiska 1 milyon, jiska X. Y ap touche sèlman 1 dola si se sou rezo TRC20 w ap voye. Se la m kite nou avèk videyo a. M espere ke videyo a te fè nou plezi, nou konprann sa m di yo. Si gen kèk bagay nou pa konprann, nou ka toujou di m sa nan yon kòmantè. M ap kite lyen pou nou enskri an, pou nou resevwa 100 dola USDT a pou frè trading sou Binance. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.